Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye nan syèl la. Yon ti bagay m pase di w la. Nou konn kisa l ye? Jésus revient bientôt. Ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Sa li vrèman enpòtan mezanmi. Pa rete nan mond lan sèlman chache bèl travay, ou konprann, chache gen gwo kay, ou konprann, e chache gen bon relasyon, ou konprann. Yon grenn bagay nou sipoze fè, se ranje lavi nou avèk Jezi de Nazarèt. Li vrèman enpòtan wi. Paske lè n ap byen gade, nou wè latè touche à sa fin. Latè rive nan dènye bout li, anpil mechanste. Ou konprann? Nou wè lèzòm vin egoyis. Ou konprann? Lèzòm vin blasfematè. Lèzòm fè tout vye bagay. Men nou menm nou rete n ap dòmi. Reveye nou, reveye nou. Jésus est à la porte. An nou reveye nou tande. Pa rete chita gade, di na gen tan. Ou wè a chak fwa ke ou di wa gen tan, Satan, ou konn kisa l fè? Li baleye w, paske li gen pouvwa. Depi w wè yon kretyen ap di w Satan pa egziste, konnen li poko kretyen. Ok? Depi l ap di w ah Satan pa egziste vre, li poko kretyen. Ok? Yon vrè kretyen konnen Satan egziste. E Satan gen pouvwa. Ok? Pouvwa sa ki nan men Satan an, se Letènèl menm ki te ba li l. Letènèl ou konn sa l fè? Lè l ba w yon bagay, kit ou t ap mache avè l, ou pa t ap mache avè l, depi l ba ou l, li ba ou l nèt. Men, gen yon bagay. Gen yon jou ki byen detèmine pou w al bay kont. Ou pa t konn sa? Lè Letènèl ba w yon bagay, kit ou t ap mache byen, ou pa t ap mache byen avèk li. Li p ap pran l non, men gen yon jou k ap rive, fò w al bay kont. Ok? Satan gen pou l al bay kont. Satan konnen li menm li deja echwe. Depi l te leve kont towo sa a, li deja konnen wout li se lanfè. Kisa l fè? Li tou pwofite, l ap mache sedwi moun. Ok? E sa Letènèl te di nou? Li di li jete l ak tout pouvwa l nan latè. Nou menm ki anba fè atansyon avèk li. Nou wè se Satan ki alonè. Nou wè se Satan k ap fè tout gwo mirak nan mond sa a. N ap poze tèt nou kesyon, kote Jezi? M ap di w Jezi la wi. Sa yo se pwofesi yo ye, fòk yo akonpli. Mezanmi, ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Wi, wi lajan bon, fò nou chache lajan, fò nou chache travay. An nou kenbe pye Jezi. Sa li vrèman enpòtan. Nou wè nou pase yon ane 2024, bagay yo tèt anba. Pwoblèm, grangou, angwas moute latè. Epi nou wè lèzòm soufri de tout sòt. Men lèzòm pa janm fè yon vòl de fas pou yo wè ke Jésus est à la porte. Sa li vrèman enpòtan. Tout zanmi Facebook nou yo, zanmi YouTube nou yo, zanmi TikTok nou yo, ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Nou wè nou fèt atake yon ane la. Nou pa konnen kisa ki pral vini pou pi devan. Tout moun di wi 2024 la pa t pote anyen pou mwen, m ap priye Bondye pou l ale. Wi ou wè 2025. Èske ou konnen kisa k pral pase demen? Hum? Apre 3 zè de tan la ou konn kisa k pral pase? Ou pa konnen. Èske ou pa konn si lamò p ap frape pòt kay ou? Èske p ap gen yon evènman k ap pase w ap detwi ladan l? Mezanmi, pa di n a gentan tande. Ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Sa li vrèman enpòtan. Nou anpil moun ki legliz k ap jwe avèk legliz. Anpil moun ap fè jwèt avèk legliz. Fè atansyon avèk yo. Lè nou nan mitan yo, lè yo nan mitan nou, pou yo pa detenn sou nou. Paske Labib te avèti nou sa, wi. E pa nou tout k ap di Senyè, Senyè, k ap rantre nan wayòm nan. Menm nan legliz la, oke? N ap jwenn de moun ki se payen. Ebyen, kisa nan Apokalips li di nou? Satan gen pou l degize an anj de limyè pou l vin sedwi lèzabitan de latè. Ebyen, fè nou fè atansyon avèk bagay sa yo, pou nou pa di si n te konnen. Nou konnen mwen menm se Advantis di setyèm jou. M pase di nou bon saba avèk Jezi. Rete nan pye Letènèl. Se te mesaj pa m pou chak fanatik mwen, chak zanmi m, chak frè m, chak sè m, pou m di w Jezi revyen byento. Tchaw, tchaw.